Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Non pa m se Claoudino Petit Frère. Mwen kontan rejwenn ou sou chanèl Bon Jan Nouvèl RD pou m pote pou ou yonn nan gran pwen k ap domine aktyalite a pou jounen jedi premye oktòb 2020 an. Gran pwen k ap domine aktyalite a pou jedi premye oktòb 2020 an, gen 2 sitwayen ayisyen ki frape yon ti dominiken pandan ke imigrasyon te fin pran yo. Yo t ap eseye fè fòs avèk yon sòlda dominiken jis yo arive dezame sòlda sa. Men malerezman ti dominiken an frape, li mouri. Nou pral ba ou plis ti detay sou dosye lanmò ti dominiken sa e tou n ap pote plis detay pou ou sou dosye 2 ayisyen sa yo. Enstale w byen pou w kapab gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Yon lòt fwa ankò, mwen salye nou e m ap pwofite di nou mèsi paske nou toujou rete fidèl ansanm avèk chanèl la. E yon kokennchenn mèsi paske w toujou like e w toujou pataje videyo nou yo. Avan m antre nan manman koze a, m ap envite w abòne avèk chanèl la si se premye fwa ou kwaze nou, epi aktive ti klòch notifikasyon an de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Jan nou te di w nan kòmansman videyo a, ti dominiken an pèdi lavi li. E selon enfòmasyon nou jwenn, aksidan sa te rive pandan ke 2 ayisyen ilegal an Repiblik Dominikèn ke imigrasyon te fin pran, ayisyen sa yo yo menm yo t ap eseye sove e yo goumen avèk polisye a jis yo arive sezi zam ki nan men polisye a pandan y ap kouri, yo frape ti dominiken an epi ti dominiken an li tou mouri. Bagay sa li souke Repiblik Dominikèn anpil anpil. Nou konnen lè se jan de bagay sa yo ki pwodui an Repiblik Dominikèn, Dominiken yo, yo souvan reyaji mal. E anpil lòt Ayisyen toujou viktim aprè jan de aksidan sa yo. Kote Dominiken yo, yo konn bat Ayisyen yo e yo konn fè gwo mechanste a Ayisyen yo de fason pou satisfè tèt yo kòmsi se revanj ke y ap tire. Mentnan, imajine w lè yon Ayisyen touye yon Dominiken e lè se yon timoun piti ki mouri an, bagay sa yo, yo souvan makawon. Alò, jiska mentnan poko gen ak vanjans ki komèt, poko gen Ayisyen ki viktim apre ke katastwòf sa li menm li te fin pwodui a, paske aprè yon ti tan ki pa t twò long, lapolis an Repiblik Dominikèn te deja pran kontwòl sitiyasyon an, kote yo te deja arete 2 Ayisyen sa yo pou yo mete yo nan prizon. Nou poko konnen kijan sa ye pou le moman, men nou pwomèt ou ke n ap rete enfòme pou nou konnen kisa ki tonbe sou dosye a aprè arestasyon 2 Ayisyen sa yo, epi n a va pote l pou ou. Videyo sa w ap gade a la, li sponsorize pa yon chanèl ki rele Claou Media. Se yon chanèl enfòmasyon ki fenk monte kote w ap jwenn tout enfòmasyon sou Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. M ap kite link chanèl la nan deskripsyon videyo a avèk nan premye kòmantè a, w a va pase vizite l. Avan nou ale, m ap kite yon ti konsèy pou tout Ayisyen k ap viv ilegal an Repiblik Dominikèn yo, n ap mande nou souple, fè anpil atansyon nan lari a, konn kijan n ap soti, pa soti san bezwen, paske imigrasyon nan lari y ap chèche Ayisyen tankou moun k ap pati, e se Ayisyen ki ilegal yo pou yo kapab depòte yo. Nou rive nan fen videyo a, n ap remèsye w paske ou te rete gade jiska lafen. Mentnan ou gen enterè pou w kite yon like pou nou anba videyo a si w renmen travay n ap fè a, epi pou w ede nou pataje videyo a pou li kapab rive jwenn plis moun. Babay, mwen renmen nou anpil, konn ke w enpòtan anpil anpil pou chanèl la, paske san ou, chanèl la li poko t ap janm rive nan nivo ke li ye a. M ale, n ap tande vwa sa ankò nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl la ki se Bon Jan Nouvèl RD.